Si w di Bondye pa fè anyen pou ou, dezyèm kote pou w ale, ale nan mòg. Pou w gade de bèl moun byen kanpe, ki blayi, ki kouche. Epi, y ap friz, glase, yo rèd. Yo pa konn anyen. Epi w ap gade, se pa bon, pi bon ke moun sa a, men si w anvi toujou, se gras Bondye fè w. Twazyèm kote pou w ale, ale nan azil, kote gen moun fou, moun tèt pati, moun ki bo gason, alelouya, moun ki bèl fi, men lavi a trennen w kote. Gade, M sonje gon lè m ale ti rivyè Bayonè, y ap eksplike m gon mesye m wè on grimo byen kanpe, epi y ap di m s on medsen. Yon medsen! Ou gentan konprann? Yon jèn gason ki fin lekòl, k al fè setan medsin, epi fè espesyalite, epi fè tan pou l aprann sa l ap aprann nan, epi finalman, pandan l ap byen travay Etazini, epi gon matant li k Ayiti. Li pran nouvèl kòman misye ap byen frape Etazini. Epi gade, matant lan kè l anfle. Matant lan di, pitit mwen yo pa rive nan nivo sa. Ki dwa ti nèg sa ki te konn vin manje lakay la pou l ap rive nan nivo sa? Epi matant lan fon bagay, l al lakay yon bòkò, epi l di li fè yon lèt, epi l fè bòkò a moute lèt la. Epi l transfere lèt la bay ti gason an, jèn gason an, Etazini. Misye se gwo doktè, se vre. Gwo tòj sou li, gwo blouz sou li. Men an verite, l pa gen Jezi. M pa konnen, m pa konn ak kiyès m ap pale. Menm si w gen tout konesans, depi w pa gen Jezi, w pa konn anyen. Menm si w gen tout konesans, ou entèlektyèl, ou pale fransè trè byen, ou pale anglè trè byen, men an verite, depi w pa ka di quelle assurance je suis sauvé, ou nan erè.